Sa w genyen pitit mwen? Papi, on dan fè mal k ap fin avè m. Enben, depi w wè sa, konnen w poko abòne. Men kòman pou w abòne. Gade nan paj la, depi w wè gon ti kwa wouj, peze sou li, l ap tounen on V, pa janm anmède l. Depi w pa wè l, konnen w abòne deja. Epi, w ap pran pòz sipèsta w, kayite remèd sa yo m gen nan paj la deja. Ban m al met bagay nan men w. Ou menm k ap soufri avèk maladi dan fè mal. Imajine w yon dan kòmanse fè w mal vandredi aprèmidi, samdi, dimanch, dantis fèmen, se mouri w mouri. Eyy! Eyy! W ap jis pran 2 kiyè jiwòf, w ap mete l bouyi nan yon ti boutèy dlo. Lè l redwi a demi boutèy, prije yon sitwon ladan l. Lè l prèske frèt, tranpe l nan bouch ou pou 5 minit, maten e swa. Pwoblèm ou fini! Eyy! Dibengo, dibenga! Dibengo, dibenga! Dibengo m sonje w wi! Ou fè m pa fè pwogrè ankò. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Nimewo telefòn mwen, 239 410 99 39. M fè remèd pou majorite maladi. Yo pirate kont Facebook mwen, bagay ki rele tout glwa pou Bondye pa e la. Si nou wè moun ap ekri avèk nou ladan l, se pa mwen menm tande. Ekri m nan TikTok, nan YouTube, Instagram, yo toujou la tande. M ale. Dan fè mal wa fini tande pitit mwen avèk granmoun sa k rele. Ooh, pwoblèm ou fini.